Paske kanaval la ke nou set up la, li vin ansenye nou menm, men menm Lucita avèk tout lòt moun yo, kòman ke pou set up yon kòporasyon. Konprann? Bagay la koute kòb se vre, men tout policy, tout bagay ke we have to face, nou kontan paske kounye a li vin train nou. Kounye a nou vin gen yon mass band ki rekonèt, ok, le fait ke nou fè pati de kanaval, Caribbean Carnival nan Atlanta, ke nou rekonèt, so avèk lisans band ke nou genyen an, epi avèk background, epi tout network, tout support system sa, then it's fasil pou mass band sa patisipe nan kanaval isi a pa kwè. Se just rele, epi nou peye registration fee a, paske nou gen tout requirement yo in place. Li fasil kounye a pou nou al Trinidad, pou Ayiti reprezante nan kanaval Trinidad avèk mass band nou an. Konprann? Sa vle di ke si se 50 moun yo mande, nou ka fè yon membership wè ke 50 member ap peye pou mayo, tout bagay, epi vwayaje avè nou, epi nou desann Trinidad, epi wè kounye a ou kapab wè, epi nou pran yon DJ oswa nou pran yon cha, epi kounye a Ayiti ap nan kanaval Trinidad. Brezil tou, ou pral wè ke nan yon 2, 3 zan, wè Ayiti ka reprezante nan kanaval Brezil, Jamaica, paske tout Caribbean yo gen kanaval ke kounye a la, nou kapab vin fè kanaval la vin tounen yon bagay, wè ke nou kapab pouse Ayiti plizyè kote. So, youn nan bagay ke m vin apresye, se ke nou pa yon monolithic pèp. Nou pa kapab fè kòmsi nou gen 10 dwèt. Chak dwèt yo gen dwa fè yon bagay diferan. Paske an Ayiti, ou le fait ke kounye a la, se yon moun ap fè yon pwogram, epi tout moun se menm pwogram nan. Non. Sa vle di ke gen Koup di Mond kounye a la, nou gen prèske 3 tip de ekip ki pral nan Koup di Mond nan. Chak nan domèn pa yo. Ok? Sa vle di ke ane 2026 sa, jan m te di a, se ane ayisyen. W ap gade sa Ayana sot fè a la, e pa Ayana sèlman ki reprezante Ayiti nan echèl sa. Gen lòt jèn ki ale tou k al reprezante. Gen yon ti dam ki te ale reprezante ki rankontre, ki ranpòte konkou bagay fransè, elokans, li te ranpòte l tou, m bliye non li. M pa vle al bay yon non pou m al fè defo. Gen plizyè moun m wè ki pwale nan konkou, ki pral reprezante Ayiti. Kounye a nou genyen 3 ekip foutbòl, medam yo avèk 2 mesye yo, ki pral nan Koup di Mond, ki pral reprezante nou. Konprann? Men kounye a nou lan kanaval Atlanta, ou wè ke ofisyèlman Ayiti, se li ke n ap reprezante an Ayiti nan kanaval Atlanta. So, sa ke m vle esplike nou, se ke gen plizyè bagay k ap fèt together, kankou chak moun ap fè afè pa yo, e di ke nan domèn pa yo. Menm nan se nan ti kanaval la, m ap prale vwayaje ekspreseman pou kanaval la. Si se pa t pou kanaval la, pa t gen k t ap fè m ale Ozetazini kounye a la. M te ka ale Ozetazini jis an desanm. Men m pwale pou m al nan kanaval la, pou m al filme l, pou m al fè l live, pou m al pote enfòmasyon pou nou. E yon bèl feeling li ye wi, paske m ap rantre Ozetazini le 19, le 20 m ap gentan pran machin mwen kondwi, konprann? M ap fè vlog, m ap fè live, m ap montre nou tout bagay sa yo. M pral desann nan otèl, epi m pral montre nou tout lè y ap bati tchòk yo, wè Tony Mix bay blag, ranse, e m ap menm sou cha a, konprann? Epi gen yon ti dam Jessie Woo, e manmzèl se yon official sponsor, pa anbasadè pou nou nan kanaval la. Jessie Woo ap la tou, se yon tiktokèz ki trè famous nan mitan, nan tiktokè, nan mitan ameriken yo. Manmzèl ap la tou, konprann? Lady Lava from Trinidad, manmzèl se li menm ki avè Tony Mix nan after party ke m pral choute live tou, ke nou pral wè. Sa vle di ke gon pakèt bann selebrite k ap la. Pwobably menm Tonton Bicha kapab la tou. Ou konprann sa vle di la? Sa vle di ke m pa ka ret tann pou mwen patisipe nan kanaval la. Men sa ke m ap di nou la. Guys, si ke nou abite nan zòn Atlanta, e m konnen Atlanta gen anpil moun k ap claim se kretyen ke yo ye. Men sa pa gen anyen pou l wè avèk kretyen, guys. Sa gen pou l wè avèk culture. Se yon cultural things ke l ye. Se pa menm jan avèk kanaval Ayiti, moun ap danse, bay gagann. Non. Sa vle di ke m ale m wè e mwen witness pandan ke w lan kanaval la, pa gen okenn moun k ap monte nan mitan mas benn yo, tout ti medam yo, tout bagay abiye nòmalman, ap mache dèyè benn nan, display flag peyi yo, display culture peyi yo. Pa gen moun ki pral monte dèyè benn, ki pral monte pral fè gagann bay sa yo. Tout lòt moun ki pa gen inifòm, kostim sou yo, rete sou kote. Sèl jan sèlman pou gen pou kapab patisipe an mas, se lè w rive lan pak la. E lè w rive lan pak la, fò w gen braslè, ou peye 75 dola epi yo tcheke w, make sure ke w pa gen zam, ou pa pote ankenn bagay danjere anndan. E lè w lan pak la, ou ka ale nenpòt kote, men gen yon gwo stage, wè ke tout benn yo monte, epi yo pèfòme, yo prezante. E matter of fact, M kwè dam nan ap menm peye Tony Mix extra pou Tony Mix pèfòme sou stage la tou, nan pak la. So, sa se youn nan kontra ke yo fè avèk Tony Mix. Epi apre sa, Tony Mix sipoze rete pou nou fè yon after party. Apre nou fini nan vè zòn 8 è, 9 è di swa, then pou nou ale nan yon after party nan yon swa de, m bliye non. Si nou ale nan site la, n ap wè ki kote ke tout enfòmasyon sa yo ye a. Guys, Vibe AG, se VIBR 80.com. Pandan n ap tande m nan, lè nou fin gon chans ale, tcheke site la. Gade kostim yo. Si nou Atlanta, nou vle vin nan kanaval la, definitivman, guys, it is worth it pou nou achte kostim yo. Paske si nou achte kostim yo, se sipòte ke n ap sipòte mouvman. Ok? And then, gen pati ke pou nou bay donasyon tou, si nou vle bay donasyon pou nou ede, paske l ap koute nou anpil kòb. Kounye a, anpil moun pral mande ke 100 000 dola ke nou pral depanse pou nou fè yon kanaval. 100 000 dola nou pral depanse pou nou fè yon kanaval, prèske se kòb voye jete pandan ke Ayiti nan mizè. Men sa ke moun yo pa konprann, chak bagay gen afè pa yo. Konprann, se kanaval la, se konsa. Se yon fason, paske menm lè w tande ke Ayiti nan mizè, pou nou kapab ede Ayiti, nou bezwen tout moun pou mete men a la pat. Lefèt ke nou fè kanaval la, n ap mete Ayiti nan yon better light, paske lè w kalkile ke kounye a, tout lòt nasyon ap wè Ayiti byen prezante, cha nou pase, mizik nou pase, flag nou ap flote, tout moun avèk flag yo, mayo yo, byen reprezante. Guys, I am telling you, se yon lòt dimansyon ke l ye. E di ke n ap vin mete Ayiti nan yon lòt different light. Kankou sa w wè Ariana fè a la, menm lè anpil moun kritike yo, di ke valè lyon ayisyen voye, se kòb ki gaspiye. Men sa ke moun yo pa konprann, ti sa Ariana fè a, li mete Ayiti sou map la. Ok? Olye ke w al nan Google, w al nan bagay la, w tape Ayiti pou w ap wè yon pakèt bann vye imaj k ap pase, bagay gen vyolans, at least kounye a w ap wè Ariana, yon bèl ti pitit avèk kouwòn nan tèt li, w ap wè flag la, w ap wè lè l te fè speech li a la, w ap wè ke lè anbasadè a te vini, te mete pin nan, ou konprann? W ap wè plizyè moun lè ke l genyen tout bagay sa yo. Lè w pale Ayiti, w ap wè ti dam ki genyen konkou literè la, oswa elokans lan. Lè w pale de Ayiti, w ap wè Vibe Eddy k ap flote drapo Ayiti nan Atlanta. Sa e sa ki vin mete Ayiti nan yon lòt light. Guys, nou fè prèske 5 an, 6 an la, se movèz nouvèl nèt k ap soti an Ayiti. 2026 la, m bezwen se bon nouvèl. Yon vye nouvèl ki sot pase nan bagay Sitadèl la, la w ap wè ke tout moun se de li yo pral fokis.